Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ke ou pral gade live sa. Aktyèlman la, nou twouve nou nan Randevou 33 e Dèlma 33, e kote ke endividi non idantifye e sakaje Randevou 33. Aktyèlman la, nou nan resepsyon an. Nou nan resepsyon Dèlma 30, nan resepsyon Randevou 33, kote ke w ap gade e tout pyès yo ki atè la, kote ke mesye yo menm yo vini, yo sakaje, yo sakaje Randevou 33, yo met tout afè moun yo deyò, yo met tout afè moun yo deyò, vwala, sa se anndan Randevou 33 ke nou ye la, vwala. E mesye yo te ak gwo zam nan men yo, daprè sa e anplwayè e Randevou 33 fè nou konnen. Nèg yo te avèk gwo zam nan men yo e yo mete tout moun deyò anndan Randevou 33. N ap koute la, vwala, e jan w ap gade la, zanmi entènot AlterPresse yo. E se konsa, e. Televizyon rache, tout bagay nèt. Ay, chanm ki te gen moun ladan yo, chanm ki te gen moun ladan yo. Konprann? Ay, ak politik. Èske se premye fwa bagay sa rive anndan Randevou 33? Bon, yo te fè l yon premye fwa. Yo te fè l yon premye fwa. Premye fwa a, te gen yon antant ki te fèt, epi yo t al lajistis, te gen yon dènye jijman k ap fèt. Le 11 janvye, sa e gang ki fè l, yon gwoup gang, yo vin la. Yo se te separe kòb la, yo pa separe kòb, yo separe kòb la nan pakin nan. Yo ba chak nèg, menm nèg ki vin avèk nèg sa yo, li jete pye l, li ba yo 500 goud. L ap di nèg yo ti vòlè nou ale. Li ba yo chak 500 goud, wè tout sa e chanm otèl ki te gen moun wè, men 4 bal toujou wè, sa e 4 bal, 4 bal ou wè, la e bay VIP, bagay, 24. Esplike nou, Randevou 33 sou lokasyon li ye ou di mwen se lokal pa nou? Non, e pa lokasyon. Lokal pwopriyetè a. Lokal, lokal. Men yo bouke fè l nan zòn nan. Si w ap desann sou Dèlma, sou la, sou Dèlma la, w ap wè gen plizyè bagay y ap make jijman. Gen famasi yo fèmen, gen ti bank bòlèt yo fèmen anba a la, gen kote yo make a deplasman. Depi tan e pitit Desalin. Depi tan e pitit Desalin li ye, epi bagay, epi HTK, yon pakèt bagay tou. A yo melanje. Men èske nou te idantifye mesye yo? Wi, bon, se pou nou. Ou mwen pa gen sa vòlè tè wè. Voilà. Jan n ap swiv yo la, se pou di. E ponp lan mesye, ponp lan. Toujou otèl Randevou 33 vin di la, nan otèl la yo kraze. Gade vit la, gade vit la. Wè, wè. Gade vit la. Gade vit la, wè, y al kraze sa pou yo travèse, y al nan do studio a. Wè. Yo al nan do studio, studio Blondine nan. E la li ye, y ap yo kraze vit sa, yo panse yo t ap ka pase, yo al bote bagay ki nan studio a, lè yo vin gade la se yon baraj li ye, yo vin pa ka antre ankò. Yo vòlè, yo dechouke. Yo dechouke randevou epi tout bagay, se tou. Men nou wè la, men nou. Toujou pakèt vòlè, yo. Menm klimatizè a tou. Klimatizè a, wè, yo rache fil. Wè klimatizè a. Y ap gade nou, yo rache fil klimatizè a, wè men. Vwala, zanmi entènot AlterPresse yo, jan w ap swiv la, nou aktyèlman la anndan Randevou 33, kote ke endividi non idantifye antre anndan Randevou 33, yo sakaje Randevou 33, jan w ap gade la, AlterPresse, jan w ap gade la, ou sou AlterPresse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye anndan Randevou 33, kote ke. Men tout dega nèg yo fè, men tout dega nèg yo fè. Mwen la se yon kliyan k ap manje maten an. Se yon kliyan k ap manje maten an. Yon kliyan ki t ap manje, ki te nan otèl la, dòmi, li t ap manje, yo mèt manje l pou li, apèn li fin manje, epi nèg yo debake. Men èske sa pa gen anyen a wè avèk politik? Kòm n konnen Randevou 33 se yon lye ki toujou genyen konferans ki ap bay, sèten pati politik toujou ap bay konferans, epi nou konnen konn gen gwo reyinyon ki ap fèt nan Randevou 33 ki gen a wè avèk politik. Bon, bagay sa nou poko konnen, se mèt otèl la ki konn bagay sa. Men pou jodi a pa t gen okenn rezèvasyon bagay konferans. Pa t gen konferans ki te fèt jodi a? Nèg yo, mesye, nèg Bsap yo, nèg Bsap yo e sa yo fè menm, mesye. Se pa sèl la yo antre, nèg Bsap yo e sa yo fè. Lè yo fin sot la, y al nan Palè de la la. Y al nan Palè de la, yo kraze Palè de la tou. W ap pase w ap wè baryè Palè de la ouvè la. Ouvè. Met sekirite deyò. E w ap wè dèyè a la, lè w rive dèyè do otèl ki sou wout Silo a, kijan otèl sa rele? Nèg yo antre anndan otèl la tou yo sakaje pa dèyè otèl la yo pran tout tè moun yo. Mwen menm se la m se la m ye la m ap travay mwen de la m ap travay. Nèg yo mete lari manje, si la fèmen m pa gen anyen m pral fè non kote m nan bagay nou mete m. Nou mete m nan chomaj. Sa m pral fè, kisa m pral regle? Se la m menm si bagay la pa gra se vre m jwenn yon ti bagay kanmenm Kot pwopriyetè otèl la, li pa la? Pwopriyetè otèl la tout moun la nèt, tout bagay la nèt, nou tout anplwaye pwopriyetè tout la nèt. Ou konprann? Tout la, e se la m ap travay. Men, nan sa ki gen a wè avèk yon bilan, èske nou poko gen yon bilan de dega k fèt la? Bon baz, se pou bilan m poko ka ba w ankenn bilan, men nou pèdi kòb. Mwen menm pèsonèl m pèdi. Vwala zanmi entènot, jan w ap swiv la, se nan otèl Randevou 33 ke nou ye la. Nou nan otèl Randevou 33 kote ke w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye la. E endividi non idantifye e vini yo sakaje otèl Randevou 33, sakaje l, sakaje l, mete l tèt anba. E Adikte Presse, ou w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm ye nan moman ke n ap pale la anndan Randevou 33. Yo pral anba, yo pral anba kwizin. Yo demalize Randevou 33, daprè sa responsab moun ki gid nou an fè nou konnen, se nèg ak zam san jij de pè ki antre fè masak sa. Evidaman, e se san jij de pè, san jij de pè ke endividi antre anndan otèl Randevou 33, yo sakaje otèl la konsa, san jij de pè. Se sitwayen ak zam, sitwayen ak zam nan men yo, san jij de pè, yo vini, yo sakaje otèl Randevou 33, e kote ke n ap pale la, zanmi entènot Adikte Presse yo, se konsa sitiyasyon an li menm li twouve nan moman ke n ap pale la anndan Randevou 33. Ou sou Adikte Presse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye anndan Randevou 33. Vwala, e jan w ap swiv la la, jan w ap swiv la zanmi entènot, jan w ap swiv la la, se konsa, e otèl Randevou 33 ki gen plizyè biznis ladan l la, ki gen plizyè biznis ladan l, se konsa, e endividi non idantifye vini, yo mete l tèt anba nan minit ke n ap pale la, ou sou Adikte Presse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li twouve. Kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman menm ke n ap pale a. Ou sou medya pa w la ki se Menn Show Haiti, gwo bout tonton medya. Nou la pou. Ou sou Adikte Presse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye la. Adikte Presse se youn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan minit ke n ap pale la. Vwala. Vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li ye anndan Randevou 33. Vwala, nou nan Randevou 33, zanmi entènot, kon jan w ap swiv la la, se konsa sitiyasyon an li menm li ye la. W ap wè Randevou 33, Randevou 33. Randevou 33 ki se otèl, restoran, night club, e li gen studio ladan l tou. Se konsa sa ye nan moman ke n ap pale la, kote ke endividi non idantifye rantre anndan otèl la la, kote ke mesye yo vini avèk gwo zam nan men yo, gwo zam nan men yo, jis pou yo kapab debalo, yo kraze tout sa k te genyen anndan Randevou 33 la, nan minit ke n ap pale la. La, nou nan bar la la, nou nan bar la la, jan w ap swiv la la, zanmi entènot Adikte Presse yo, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan minit ke n ap pale la. Jeff, bon travay. Ou toujou sou Adikte Presse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman ke n ap pale la, vwala. Sa se tout bagay ki te anndan otèl la la, yo mesye yo mete deyò. Mesye yo mete deyò la. Zanmi entènot. Jan w ap swiv la, se tout bagay ki te anndan, yo mete deyò la. Jan w ap swiv la, zanmi entènot Adikte Presse yo, se konsa sitiyasyon an li menm li twouve devan otèl Randevou 33, kote ke endividi non idantifye e san jij de pè rantre avèk gwo zam nan men yo, yo demantibile tout Randevou 33, gwo zam nan men yo, gwo zam nan men yo, yo demantibile tout Randevou 33 la. Se konsa sitiyasyon an li menm. Yo pa kite n antre anndan an? Hein? Gen jounalis anndan an? Jan w ap swiv la, ou sou Adikte Presse, w ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li twouve nan moman ke n ap pale la, e nan otèl Randevou 33, kote ke endividi non idantifye rantre anndan Randevou 33 avèk gwo zam nan men yo pou yo menm yo kapab yo demantibile, yo demantibile Randevou 33, yo demantibile Randevou 33, yo mete anpil moun deyò, anpil moun deyò, yo pran anpil lajan. Men selon enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble se nèg ak zam, gwo zam nan men yo, gwo zam fann fwa nan men yo, yo menm ki te rantre anndan otèl Randevou 33 jis pou kapab mete otèl la tèt anba. E n ap raple ke anndan Randevou 33 li gen. Se fim yo fè yo met ti bagay sa yo deyò a. Pi fò bagay ki enpòtan nèg yo vòlè l. Vwala, jan w ap tande la se yon anplwayè, yon anplwaye anndan Randevou 33 li menm ki fè konnen ke mesye yo menm yo sakaje. Yo sakaje sevèman otèl Randevou 33. Ou sou Adikte Presse, Adikte Presse se youn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan minit ke n ap pale la. E aktyèlman la, nou twouve nou nan lakou Dèlma 33, pli presizeman nan otèl Randevou 33, kote ke w ap swiv zanmi entènot Adikte Presse yo, kòman sitiyasyon an li menm li twouve anndan Dèlma 33, nan otèl Randevou 33. Frè Jeff. Konbyen pèsonn gentan voye kòl la? Non, pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki mouri sèlman mesye yo, selon sa ke nou aprann e anplwaye yo fè n konnen, mesye yo antre yo fè tout moun ki t ap pase moman, tout moun ki t ap dòmi e soti anndan e fè yo pran machin yo pou yo al lakay yo, epi yo menm yo demantibile, vwala, ou wè tout chèz sa, tout chèz ke yo mete, y ap mete, yo mete deyò la, jis pou te fè tout moun soti. Non, pa gen moun ki mouri. Pa gen moun ki mouri, pa gen moun ki mouri, e daprè enfòmasyon ke nou genyen, pa gen moun ki mouri. Pa gen moun ki mouri, sèlman e anpil lajan e ke mesye yo yo menm yo pran. Mesye yo menm yo pran anpil lajan anndan otèl Randevou 33. E anpil lajan yo pran, yo pote ale. Sèl moun ki sove lajan se yon dam ki te gen 275 dola ameriken. E sèlman kòb sa aktyèlman ki gen anndan otèl Randevou 33. Zanmi entènot Adikte Près yo, se konsa e sitiyasyon an li menm li ye. E nan moman ke n ap pale la, otèl Randevou 33 li menm li ravaje. Li ravaje, otèl Randevou 33 li ravaje pa des individus non identifiés. Vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li ye la. Vwala. Vwala, la nou nan bar la la. Vwala, nou nan bar la la. Nou nan bar la kounya. Vwala, sa se anndan kwizin nan ke nou ye la. Anndan kwizin nan ke nou ye la, jan w ap swiv la, zanmi entènot Adikte Près yo. W ap swiv kòman sitiyasyon an li menm li ye la anndan kwizin nan. Vwala. Mesye yo sakaje, yo sakaje Randevou 33. Ok zanmi entènot Adikte Près yo, non pa m se Bernard Jeff Kervin, jounalis pa nou an. E n ap pran yon ti poz, o moman opòten nou kapab toujou tounen pou n kapab enfòme w de ensidan malere sa ki rive nan lakou Randevou 33 maten an la, kote ke endividi non idantifye rantre anndan. Randevou 33 yo sakaje l jan w ap gade la, jan w sot ap swiv ansanm avè m nan. Se konsa sitiyasyon an li menm li twouve nan moman ke n ap pale la. N ap pran yon ti poz tou kout, n ap tounen o moman opòten pou n kapab vin enfòme w plis de sa ki pase anndan Randevou 33. Rete konekte avèk ADT Presse pou n kapab toujou enfòme w paske ou fè nou konfyans. N ap di w mèsi paske ou te avèk nou la depi maten e n ap kontinye sèvi w.